Sa k gen la? Di kisa? Kisa m di w? Mentnan, pou w pa panse se mwen k ap envante bagay, m ap ba w panse pa m. Vire nan Detewonòm chapitre 32, le verset 8, mete l an kreyòl. M tou mete l an kreyòl paske m vle tout moun konprann byen sa m ap di a. Bon, ann li l an fransè. Ann li l an fransè, lè fini n ap li l an kreyòl. Paske gon seri de nèg ki pa pale kreyòl, se sèlman fransè yo pale. Nèg sa yo konprann. Ann nou li ansanm. Li di kisa? Quand le Très-Haut donna kisa? Quand le Très-Haut. Ou mèt fè yon kanpe la. Quand le Très-Haut donna kisa? Kiyès ki bay yon eritaj o nasyon? Kiyès ki bay yon eritaj o nasyon? Kiyès ki bay yon eritaj o nasyon? Kiyès ki bay eritaj Ozetazini? Kiyès ki bay eritaj a Lafrans? Kiyès ki bay eritaj peyi Dayiti? Quand l'Éternel donna un héritage aux nations, quand il sépara les enfants des hommes, il fixa les limites des peuples d'après le nombre des enfants d'Israël. Ann nou gade l an kreyòl. Ann nou li l an kreyòl. Ann nou li l fò. Li di kisa? Lè Bondye ki anwo nan syèl la t ap bay chak nasyon pòsyon ki pou yo. Ey, kanpe la! Kanpe la avè m! Kanpe la! Kanpe la! Kiyès ki bay pòsyon tè sa a? Kiyès ki bay pòsyon tè a? Kiyès ki bay zile sa a? Kiyès ki bay peyi Dayiti? Kiyès ki bay kote m ye a? Ann nou kontinye li. Lè Bondye ki anwo nan syèl la t ap bay chak nasyon pòsyon ki pou yo, lè li t ap bay kote pou chak moun rete sou latè, li te fikse fwontyè tout peyi. Kiyès ki fikse fwontyè tout peyi? Kiyès ki fikse fwontyè tout peyi? Kiyès ki fikse fwontyè tout peyi? Li fikse fwontyè tout peyi dapre kantite moun li te vle mete. Sa w ap di m la? Sa w ap di m la? Dòsevil, ki sa w ap di m la? Dòsevil, ki sa w ap di m la? Istoryen, ki sa w ap di m la? Entèlektyèl, ki sa w ap di m la? Fo entèlektyèl, ki sa w ap rakonte m la? Peyi sa e pa dyab ki ban mwen l. Peyi sa se pa Èzili ki ban mwen l. Peyi sa se pa Danbala ki ban mwen l. Peyi sa se pa Vodou ki ban mwen l. Peyi sa se Letènèl. Si se ou k ban m peyi, fò m fè dans vodou pou ou. Si m se ou k ban m peyi, fò m jete dlo pou ou. Si se ou k ban m peyi, fò m fè manje lwa pou ou. Si se ou k ban m peyi, fò m sèvi ou. Si m se ou k ban m peyi, fò m al benyen nan labou pou ou. Men si se Letènèl ki ban m peyi, m pa gen anyen m dwe w. Mwen pa gen lajan pou m peye. Mwen pa gen lajan pou m peye dèt mwen yo. Leve men w di glwa! Donk, men kisa k mare Ayisyen pandan 18 an, pandan lontan oubyen pandan depi 1800, se pa sa dyab la fè k mare, men se mansonj lan. Depi lè timoun nan lekòl l aprann sa, lè l nan mwayèn 1 l aprann sa, lè l nan mwayèn 2 l aprann sa, lè l aprann li l aprann sa. Donk ou gen vin parèt, gen kèk fwa gen menm entèlektyèl ki anndan legliz ki santi l gon redevans o vodou. Mentnan, ann ale, ann ale, ou mèt chita pou yon moman. Men swiv mwen yon bagay. A, gade, listwa fè nou konnen, listwa fè nou konnen, nan sware, Dorcévil di nou sa, nan sware, nan sware, nan sware, nan sware pou liberasyon, nan sware pou mouvman endepandans peyi Dayiti kòmanse, dans la nuit du 14 au 15 août, nan sware l t ap kòmanse a, ebyen, istwa fè nou konnen, gon lapli sanparèy ki t ap tonbe, On dirè nan sware sa, tout atmosfè la te fache. On dirè nan sware sa, syèl la te fache. On dirè nan sware sa, linivè te fache. Èske w tande sa m ap di w a? Lapli kòmanse tonbe, epi van kòmanse vante, epi ayayay, zeklè kòmanse frape, epi yon loray eklate. Pam! M ta renmen konnen, èske Erzulie Dantor kontwole lapli? M ta renmen konnen, èske Erzulie Dantor kontwole loray?